Adje! Nèg kraze m. Pa gen zanmi m, pa gen fanmi. Pou kont mwen m pral desann sa. Hey, sa k gen la papa? Sa k gen gran Kalo? Hey, Kalo nèg pa m, ti nèg lakay. Ou pa la menm? Hey, kòman tout bagay ye? Hey, nou gen lontan nou pa wè papa. M pa bon menm. Bay konfiman sa frè mwen. Li gen lontan. Bon, ou genlè pa tande non, moun pa vin lakay moun non frè m. Non monchè, bon m pa wè w monchè, ou konn kòman bagay yo ye. M pa wè w fò m pase menm, e pa pase sa. Monchè wè m gen kach nen, wè m gen tout bagay mwen nèt mache konplè. E kounya ou pa wè m, ou pa wè m se kounya. M pa gen alkòl. Yo di moun. Non, depi lakay mwen m tou vin avèk, m pa fè alkòl bagay sa yo. Yo di moun pa, enben fò te la, fò ta pase alkòl, yo di moun pa manje. Monchè! Bay kowona sa bay, bay kowona sa bay pwoblèm wi. Bay pwoblèm. Frè m. Monchè kòman tout bagay ye menm? Kòman tout bagay yo ye? Fanmi yo. M ap pale avè w, reponn mwen. Ou pale avè m? M ap pale avè w, reponn mwen. Kòman tout bagay ye menm? Enben, yo anfòm wi. Depi lontan, Kalo nèg bon nèg wi. Lè n ap jwe boul sou teras la. Mezanmi. Bay malè. Tout bagay la ou dèt batchatcha. Tout fanmi w. E moun ki donab. Mezanmi. Di yo donab pou. Bon bagay nèt. Konsa. Gen tout vitamin yo. A, B, C. Non mwen wè sa wi. Mwen wè sa. E vitamin B, vitamin C bay, li bon wi pou kowona. Si yon moun pran, li mèt 2 kiyè sèlman pran nan bagay sa papa. Kowona pa ka antre sou ou non, pwoteksyon li ye, li gen vitamin A, jan m wè, bay jòn sa yo, vitamin C yo ye. E vitamin C bon pou kowona. Bay malè. Ou pa konn manje sa yo non? Non, m pa konn manje sa yo. M poko manje bagay sa yo. Mezanmi. Bon vitamin C. Bay malè. Hey, bon fanmi. Non, fanmi yo bon moun. De kiyès w ap pale? Non fanmi yo, oh mesye, depi m piti, nou leve ansanm sou teras la n ap jwe foutbòl, teke mab. M konn fanmi yo, lè, gade, depi m pa, wè manman w, depi m parèt lakay li, Manje a mèt anba kabann nan li tire. Manman m. Bon, lepè a menm se bagay malè. Bon, lè l vin a patat, li vin a mango, li vin a tout bagay. Non, fanmi w e bon moun. Si w pran kote yo menm, gade, ou nayif nèt. Bagay malè. Anpil moun di m, wi, fò m pran kote yo. Non, e pitit yo ye, monchè, w ap pran kote yo. M konn sa. Ah bon, ah bon. Se bon. Ti bagay, tankou ti bagay jòn sa yo m wè k sou bagay la. Vitamin C yo ye. Gade pou wè, gade pou wè, gade pou wè. Nèg kraze m. Bagay malè nèt wi. Voilà. Non, la fanmi w yo bon moun. Lepè a, lè lepè a soti, gade, li mèt sot a 3 mango, m gentan konnen youn rezève talè. Si w pran kote. Oh. Ii, bon, w bliye, nou nan lakou nou leve ansanm. Sou teras la, nou ap jwe mab ansanm. Fè bon fanmi. Mezanmi, tout sa bon fanmi, frè m. Bay malè. Vant mwen. Ah. Vant mwen kòmanse plen la. Ou kwè m ap ka pran rès la? E sa m wè wi. A gen tou, non. Non. Se pa de kiyè m pa fè la, non. Ay. Ou di pa m te bon moun. Wi, fanmi, bon vye moun, wi, fanmi te ye, wi, papa. Sitou, ah, m nan sanm. Eben, m pa rete non, frè. Ou gita ale. Bon, nou poko pale. Eben, gade nou. Tou lage sa nan poubèl la pou mwen. Ou dwòl, wi, se pa pou ou di, nan tèt ou m kraze l, wi, as. Oh. Bon, sa gen vach la. De kwa di fanmi m e bon moun. Dènye nouvèl visye sa. Ye m fè kite. Ou ta di nenpòt la si ye. Bon, ou menm ap ouvè bagay la, li nan bagay. Nèg kraze m. Sa ye sa. Ouf. Yo, baz la, baz la. Sa k ap fèt? Ye baz la, kòman w ye? Sa k ap fèt la menm? M anfòm wi, m anfòm. Monchè, on moun m ap chache la, on moun m bezwen menn, m ap chache talè la. M gen lontan m ap mache la, m pa janm ka wè l. E misye rele Pè Joël, ou pa rekonèt mi? Non, m pa rekonèt moun konsa. M pa rekonèt moun konsa. Pè Joël wi, li pa tèlman wo non, li kout epi li gen bab. Baz, m pa rekonèt ni Pè Joël, ni wo, ni kout baz. M prese menn, ale m prale, m pa nan bagay sa. Ye. Monchè bezwen toujou. Menm si w pa rekonèt li, ou pa konn se nan riyèl sa l rete. Baz, ou genlè soud, ou pa tande anyen menm non. M di w m pa rekonèt moun w ap di m nan frè m pa rekonèt li. Gad men. Tu as konn tande? Baz, m pa konn ni riyèl anwo ni anba, m pa rekonèt moun w ap di m nan menm ditou. M pa rekonèt li. Ala li. Yo, yo, yo! Ok, ok. M ka konprann ke w pa rekonèt li. M ka konprann ke w pa rekonèt li, li pa rete nan riyèl sa, ou di w pa konnen. Men èske w pa konnen si l rete nan riyèl ki lòt bò a menm? Aprè riyèl sa, lòt la. M di w, m pa rekonèt misye. Ok. Pou pi senp, poukisa w pa pran nimewo moun nan menm, ou rele l pito? Poukisa w pa rele l? W ap mande m, se m di w m pa konn anyen, ou rete w ap mande m, mande m, mande m. Rele moun nan pito. M pa gen telefòn sou mwen, m pa gen telefòn. Ok, ou pa gen telefòn, men m gen telefòn. Men ni. Ban m nimewo a, ban m nimewo a. Ou mèt mete l pou mwen, m pa gen, m pa konn nimewo a. Nimewo Pè Joël la. Ou mèt chache l. Ou pa gen nimewo misye a? Nèg w ap di m nan m rekonèt misye. M rekonèt misye. Men ni. Ou rekonèt nèg la epi w E pandan w pa gen nimewo a m sere misye. Vini, vini, m ap di w misye. Pè Joël, w ap pase pa isi konsa. Wè wout sa? W ap vire, ou pral soti dirèkteman anfas komisarya. Lè w rive nan komisarya, w ap antre anndan. Lè w fin antre anndan, kounye a w ap wè misye kanpe. W ap annik kenbe misye nan kòlèt konsa. Oh! W ap kenbe misye nan kòlèt konsa. Ou tande? W ap kenbe misye konsa. Jan w wè m kenbe w la. Epi w ap fout misye yon premye sabò. Oh! Sa poko janm anyen toujou. W ap pouse misye fè bak la, w ap rale l tounen. E w ap fout l yon dezyèm sabò. Epi, misye se nèg ki move tou. Non, talè, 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 m poko fini. Misye se nèg ki move, misye toujou gen yon bout baton kote l la. W ap pran bout baton an, epi. Se fò w kite sou moun. M ap konn kot misye soti, se nan lespas li soti, l pa konn tande.